Hey guys, Celtic win yesterday, and I end up wake up this morning with my green shirt and white, which is celebrating Celtic. Anyway, I'm here to tell you, if you didn't have time to check your case, your court appointment, it's time to do it. Yo kòmanse chanje lè anpil moun ki al nan pou court yo, depi ou te pase sou fwontyè pou antre. So, it's important, guys. Se enpòtan pou nou menm tcheke èske yo pa chanje lè court nou. So, si w bezwen èd pou sa, ou pa gen yon moun, yon officer EOIR bò kote w, so oubyen ou ka tcheke li an liy, tcheke nou nan 321 947 74 98, Diplo Boarding Services, 321 947 74 98. Pa bliye sa m di w la, depi w te pase sou fwontyè, ou poko al nan court, ou dwe verifye dat court ou. Paske anpil moun nan pwoblèm la, paske yo pa wè si yo chanje dat court yo. Epi yo nan trouble. À bon entendeur, salut.